Kisa w ap tann pou w abòne ak chanèl la toujou? Kisa w ap tann pou w abòne? Like, kòmante, abòne, silvouplè. Voici afichaj. Chak jou m la, m pa ka gen anyen k ret la. Lè se pa rat, se chat. Lè se pa chat, se rat. M pral fè yon preparasyon pou yo la jodi a. M pa bezwen konn. Rat sa a fò m pran l kanmenm. M ap pran rat sa a kanmenm aswè a. M ap byen bere l. Gason sa genlè bon mesye. Fè l kite, fè l kite tout mès ki gen. Mete l la. A se devan bouch tou a m pral mete, devan bouch tou rat la. Men m gon chat isi an. Si chat la ta gentan manje l, fò m al fè yon ti preparasyon. M gon bagay la m pral fè. Si chat la manje l, pou m bay chat la, pou m pa pèdi chat la. Men apre sa, e devan bouch tou a m pral mete pou ti zanmi m nan. Ok. Kiyès sa? Otantik wi! Ah, pase non, pòt la ouvri. Oh, kote w? M la, m la. Nou mèt chita, nou mèt chita, m ap vini, m ap fè yon bagay la. Ok. La sa m pa renmen avè w la frè, ou jwenn moun nan met bagay yo la menm. Sa w gen la ou gentan lonje dwèt ou sou li a menm. Sou ou grangou. Ou grangou menm. Ou tann lè lepè a vini. Lepè a pa move wi li pa di sa non pou si li ba nou l ap ba nou. E si li pa ba nou? Kòman l pap ba nou menm? Sa nou gen tou si nou gentan manje l li pa gentan li pa konnen si nou t manje l. Apa nèg di konsa nou pat wè anyen la? Bon, e si l pa ba nou? M avè w papa. Si l pa ba nou? Kòman l fè pap ba nou an menm? M di w m avè w. Frè mwen, e mache avè w apa. Pito yo mache a Jason pito apa. Ah! Yo di w bagay moun yo pa pou ou, w ap bay gade, gade, gade. Gade istwa misye, mesye, gade, l ap pase lang li, l ap pran san bagay moun yo. Ou mèt te mèt renmen sòti avèk Jason la, mwen m pa nan bagay sa frè. Ey, ti mesye, nou mèt tann mwen wi. Yon bagay m ap prepare la, m ap vin jwenn nou tande. Ah wi, wi, wi! Ok. Gade misye mesye. Ah bon. M avè w tande frè m. M ale frè m, m ap kite w la wi. Talè m fè bri. Ou pa grangou? M grangou. Ou vin la, an poutèt li wè l di w talè l ap vini an. Yon bagay l ap prepare a, ou vini, ou manje bagay moun yo. M ale tande frè. M ale tande frè. M avè w tande, pa chonje, pa chonje m te di w m avè w. Why? M dò k ap pi piti. M dò k ap pi piti. Men a don nou demare, ya manje, ya yon pen, ya yon yon sos m pa kwè fè, m pa konnen. Papi! Hey, sa w gen? Ah, m vin lakay ou, ou pa bay, m prale. M ap vini, yon bagay m ap prepare la. Dat sa. M ap vini, m prèske fini. Te dwe gentan vini pou n pale. M ap vini, m ap vini. M anvi wè w m vin lakay ou. Men m ap vini, men m ap vini. M fini. Oh, kòman w ye la menm? Sa va. Non, mesye! Ou pa twonpe nan? Non. Oh, si m ta di w sa k pase. Se yon rat m gen k ap ban m pwoblèm la. Se yon pen m prepare pou li. Rat yo ka vin manje pen la. Wi, m konnen rat yo ka manje. Kounye a, e pou rat la m fin fè preparasyon. M fin fann pen an, m t al achte yon bagay, m mete l anndan l. Kounye a m mete l la. Kisa ou met la? Manba? Non, yon bagay. Kote m ale a, yo ban mwen, yo di m pou m mete l anndan l. Men kounye la, m ta pral retire l sou tab la. M ta pral mete l devan bouch tou rat la. Kounye la, yo di m konsa, m gon chat la, si chat la ta manje l, kounye a m ale, m al prepare sa. Sa vle di si chat la ta manje l pou m ka bay chat la sa pou chat la pa mouri. Pen an te gen pwazon? Wi, l gen pwazon. Kounye a la menm, bon bagay. Ou wè rat la k pran pen an la, li tou bo. Paske m pa bezwen e tan m ta pral pèdi, m ta pral mete l lòt bò a pou li devan bouch tou an. Kounye a l pran l la, monchè l tou bon. Si m ta di w patizan, 2 minit. Aprè 2 minit, tout bagay. Aprè 2 minit rat la ap mouri mab, mouri mab m di w. Mouri mab. Papi. Mouri mab menm. Rat yo gen lavi tankou tout moun. Men yo ban m pwoblèm la tou. Yo ban m pwoblèm, anpil pwoblèm. Yo pran tout sa m met sou tab la la yo manje. Ou pa ka fè mal konsa. M pa fè mal, kòman m fè mal la? On rat kap banm pwoblèm wi. Ou konprann rat kap banm pwoblèm. Bon mèsi Bondye e pa ti chat mwen an. E pa ti chat mwen an ki manje. Ay di ou di sa se sa yo banm si chat wi e pou pwazon an. Sa vle di si chat la te manje l e sa m tap al bay chat la. Remèd pwazon sa pa bon pou moun tou? Non ki yon moun nan. Non pou chat. Pou chat li bon. Se mèsi Bondye. E si tout fwa m ta anvi bwè? Non oh! Poukisa pou ta bwè la nan? Li pa pou moun non, pou chat. Ah e pou ti chat mwen m te fèl, si ti chat la te vin manje pen an. Mèsi Bondye. Jezi pa vle moun ap fè mal non man. Ki yanm ki Jezi pa vle moun ap fè mal? Jezi map tann la. Si gon rat pou m ta touye pou Jezi pa vle moun fè mal, e Jezi map tann la. Ou ka panse e rat ou touye pou w fè krim wi. An men m pa konnen pou rat m te mete l. Pou rat m pat mete l pou lòt, m pat mete l ni pou chen. Ou tande m pa t mete l pou chen, pou rat m te mete l. Li di ou pa ka ban m bon ti gout nan sa. Non, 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 non. E pri l te twò po la, m mete l la. Tande byen, m mete l la. Kòmsi, si rat la ta mouri la, menm ou menm ou pa ta ede m al jete rat la? Hein? Non, mwen, depi m piti, Wi. yo di m pa touye bèt. Pa touye bèt. Pa e moun ki touye bèt non, men se yon bèt k ap ba w pwoblèm. Pandan m ap antre la, sa m ka di w, pandan m ap antre la, M santi rat la pase, li kouri. A men rat la, an l fin manje pen an l kouri? A men di. A men m deyò a la, ou pral ede m jete l. Li kouri. Men èske lè w vin la ou te wè pen an la? No, men m santi chat la gèlè pran l tou. Chat la? A men m gen remèd pou chat la. Si chat la ta pran l, si se ti chat mwen ki ta pran l, Mimi! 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 Miaou! Hein? Miaou! Ah se ou menm ki rat la. Non e pa pou chat la ou fè remèd la? Wi m te fèl pou chat la. M fè sa pou chat la, si e chat la k bwèl. M tande m di mimi m tande w di miyaw. M manje. E ou k manjel? M te wi, m te manjel. Ah e ou k te manjel? Ah men wap mouri la salòp. Chat de pye. Woy! Kisa tann pou abone, like, kòmante, abone, silvouplè. Vwa se afisaye.